w, mwen konn Ana, m pa rekonèt ou kòkòt sa. Non cheri, m pa t bezwen rekonèt mwen tou. Non, m pa rekonèt ou. Depi w ka ap di konsa atis kisa, sèke w konnen m. Se paske m anba live lan la m ap tande, m pa konnen w kòm atis kòkòt. Ah men madanm, depi m gen moun ki renmen m, ban m di w yon bagay, ou konn sa k bagay la? Chouchou, m pa gen anyen pèsonèl avèk ou. Gen videyo ki gen 7 milyon sou TikTok, kenn atis ayisyen poko genyen l. 7 milyon, li pral nan 8 milyon. Kenn atis ayisyen poko genyen. Chouchou, ou mèt te gen konbyen milyon, ou mèt te gen 200 milyon, sa vrèman, kòmsi mwen kontan pou ou. Tande, tande, cheri, cheri, atis nan kisa? Nan fè diskisyon, nan fè vant sal, nan fè zen, nan kanpe, nan fè bòz, nan pale bagay ki sal sèlman. Konsa w gen konbyen milyon view? Konsa w gen konbyen milyon view? Si sa la son videyo nou pran nou poste la, ou konn konbyen milyon view wap genyen? Wap gen 200 milyon, 300 milyon view paske sa tout sa ki negatif o moman ke li fè hit. Paske nou menm pèp nou an ankouraje la medyokrite se sak fè w gen 7 milyon view men epi w tap griyen devan oubyen w tap griyen dèyè ou pa gen anyen ankò non kòkòt. Enben sa nou renmen e griyen devan an. Paske se sa sèlman w gen pou ofri cheri. Sa nou renmen paske depi gen griyen devan w ap gade l. Suzy banm fè w la mon chérie, ma chérie banm di w ma chérie kòkòt atis kòkòt jan w rele a paske mantalman depi w rete Pa enterese w cheri ou ka di sa w vle my love. Chouchou mwen pap joure w mwen pa yon moun kap joure w ou ka panse map pale pou m kòmsi pou m atake w. Joure m. Nou tou lè 2 se ayisyèn nou ye m pa gen fouch m pa gen pou m gen anyen avèk nou youn. Non, m konnen m pa t ap kapab sèlman. M konnen sa. M konnen sa. Padon. Merci Jolie Bois chéri cœur. Anfèt, tou 2 medam yo k la, yo tou 2 se 2 atis, paske yo reyini 2000 konbyen moun ap gade yo la. So, yo tou 2 se atis. Paske gen yon sijè ki trè negatif, demwazèl la gen mennaj li, banm di w. Non sèlman w ap di atake yon atis, si w se yon atis. Reina, w atis, paske avan yè m wè yon ti videyo w ap pale avèk yon ti patnè la, m wè l sou tout paj nèt. Bon bagay. Lesansyèl depi moun konnen w yap poste w tout kote w ka fè pwomosyon w ka antre depi w ka antre kòb nan sa w ap fè a w atis. Absoliman, absoliman. Bon bagay. Waaw. Bon men pandan w atis lan fòk ou pa itilize atis ou an pou kraze zanmi w. Ou pap ekspoze zanmi w nenpòt ki fason. Kounye a w ap pale, ann ale. Èske w konprann sa m di w la? Paske lè w gen zanmi fòk ou respekte amitye. Ou wè mwen menm? Mwen menm si se mwen menm ou ta fè yon bagay konsa pou nèg pa m, se t ap dènyè fwa ke w t ap fè l. Paske w atis, ou konnen nenpòt moun yo ka fè, nenpòt moun vini, ou se sa, ou se la, epi w p ap fè, ou t ap regrèt sa cheri. Lè manman t ap fè l ou te la, m rayi lè fanm ayisyèn vini yo pran yon nèg y ap plimen a nèg la, yo ap plimen a nèg la yo gentan di nèg pa yo. Chouchou, ou p ap konprann sa m ap di w la, gon kesyon, gon bagay ki rele w amitye. W ap rantre sòti lakay moun nan. Ou konnen tout rantre sòti moun nan, ou konn tout vye wòl ou menm k ap fonksyone avèk nèg yo ap mande tout kesyon sa yo. Ban m di w, pe bouch ou. Se pawòl depi lè pa gen moun ki pa t konnen nou pa t zanmi, depi lè w sot Chili. Depi lè w sot Chili nou zanmi. Ou pa gen pou kwè ni nan mwen. Tande moun nan pale, l ap di depi lè w sot Chili nou zanmi. Pou jis gade, pou jiska prezan, pou jis nan segonn sa la. L ap montre w ke li still, li still gen amitye avè w. Ou pa moun nan chè. Julie, depi lè w sot Chili nou pa t zanmi. Ban m di w, relasyon mwen ak Sis, m te met Sis nan feyton. Sis se yon moun ki gen gwo san, se pa yon moun ou ka fè anpil tan bò kote l. Nenpòt ti bagay li se zen. Mwen ak Sis nou konn pale, paske m te renmen ak yon kouzen Sis. Nou gen kèk tan nou pa pale. Ok? Wi, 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 Sis, non, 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 w ap mal pale la. Pou li dat 7 pou nou pa pale. Sis ap ka Julie, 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 pa konn yon bagay pa fouye. Ki yon moun zanmi moun? M konn met menm kilòt ansanm avèk Sis. Ba ou te konn met menm kilòt avè m, ou konn met menm pantalon, menm rad. M pa konprann w ap di m Julie, ou te konn ap rele kouzin, kouzin, ou. Julie bliye. Nou pa t janm zanmi? Èske, ok, sa k pwouve dam nan m ansanm avèk nèg ou? M pa jan w pale a cheri. Ou konn sa k pwouve m sa jan w pale a? Ban m di w, ou pale o ou poko janm konnen si w pa pral ansanm avèk li. Ou pa t ap gentan pral avè l si w pa t gentan al avè l cheri. Ou pa t ap fè sa. Mwen di konsa depi yon moun ap pede sal nonm ansanm avèk yon nèg, mwen di. Paske ou menm depi yo challenge ou bout anba w menm li menm li pran kouran cheri m nan ou pa gen limit avèk kò w gen lanmou. Ou sipoze fè tout sa ke w vle paske anndan kran ou jan w wè tèt ou anndan tèt ou kwe a se konsa w wè lavi w just ke w ka fè sa w vle ou pa respekte oken limit. Non cheri ou menm ou gen kran anndan kran ou sa w vle di nan live yon moun ki pa gen kran ou menm ou vin sanble menm moun ansanm avèm. Non cheri banm di w yon bagay at least ou konn sak pase nou menm ayisyen nou tèlman ipokrit m pap pale pou m fè kè w kontan cheri m pap pale pou m fè kè w kontan m ap pale w at least sa rantre nan pwent zòrèy ou kèlke mo a rantre menm si yo pap ka rete paske tèt ou twò kwe pou w ka kapte. Depi live lan fenk kòmanse w ap swiv on live, on moun ki pa gen anyen nan tèt li w la anba live lan w ap pèdi tan w. Sa vin demoutre m ke ou se moun ki pi pa gen anyen nan tèt ou a 0 a 0. Paske on moun ki gen bagay nan tèt li, l ap chèche travay pou l fè. Li p ap vin anba live on moun ki pa gen anyen nan tèt li k ap pale kaka sou rezo sosyo. Nou menm ayisyen se sa yo nou renmen ke sa yo fè nou mache. On bagay serye tap pale la, on chanjman pou Ayiti, on chanjman pou timoun al lekòl, on chanjman pou peyi yo pa tap janm fè inèdtan anba live la. Mwen menm m sonje m live sa. Mwen menm ki mete w chita m rakonte w m te fè inèdtan anba live la, m pa konn si se pa Banm di w bagay, ou konn sak fè m rete anba live la? Mande youn nan medam sa yo la èske mwen menm m konn nan rakonte, pa gon moun kap pase nan live sak fè mwen menm mwen fè lè nan social media se ke lanmou, respè. Ki la, ki pou desann moun, ki pou dis moun. Kisa, si n t ap fè yon live, nou t ap mande èd pou polisye yo k ann Ayiti ki ensekirite nan moman an la. Si moun ki nan grangou, moun ki nan nesesite pou nou ede yo, èske w t ap anba live la? Non. S on live bouzen a madivi. Wi m t ap anba live la, w pa rekonèt mwen kòkòt. Wi m t ap anba live la. Wi mwen menm Òvagel mwen t ap anba live la cheri. Ou se ansyen moun, ou se yon madan kolo, ou se yon kalanbè, ou se yon chawony. Ou konn sa fè w se yon chawony? Paske w nan live yon chawony. Èske w konprann sa m di w la? M pa vin konpare tèt mwen ke m se bon moun ou pa bon moun cheri. M pa janm te vin di sa but nou pa janm menm moun. Èske m se zanmi w pa zanmi m? Bèbè yo mèt desann oh. Ou se yon granmoun bouzen, yon granmoun fini, yon ansyen madan kolo, yon dènye lè k ap tann rès nèg lan pou nèg n ap fè diskisyon an la, w ap tann rès nèg la pou al nan inbox li, pou al mande l konyen anba chal. Ou se youn nan moun kap vin pale a Sis pou Sis ka kite w antre lakay li pou al pran tima. Rès moun restan moun. Kiyès sa? Kontwole w cheri. Bon bèl bebe ou mèt desann oh. Non, kontwole w. Talè cheri, banm konprann talè, talè cheri. Sis gen dwa li Kontwole w ou ka rekonèt Sou kiyès wap vini? Gen gwo sans pa ka pale avè w. Avoka ki sa ye la? Avoka la ou ka panse se matlòt ou k monte t vin a gason nan live la. Non, ou pa ka matlòt mwen, paske m toujou pran fanm ki menm jan avè m. M toujou kanpe anfas fanm ki menm jan avè m. A moun wap pale ou rekonèt li. Sa vle di li gen rival bebe, li vle di li gen rival, li pa gen matlòt li gen rival. M gen kapasite pou m fè lajan sou rezo sosyo. Banm di w tande bagay sa yo pa fè mwen menm. Si son moun kap mache kap bagay pou l manje, pou l viv, pou l fonksyone. Èske w konprann sa m di w lan? Èske mwen menm kap fè videyo a la se pa yon kont pou m met sou mwen pou m kouri m pran lari m al òganize m? Rale kò la, rale kò la ansyen madan kolo. Ansyen madan, ansyen madan, ansyen madan Preval, rale kò w la, pa vin ranse, pa vin, nou, moun fanm ayisyèn toujou gon pwoblèm, oh, li pa gen anyen nan tèt li, sak nan tèt ou? Banm di w bagay byen, wè moun ki gen nan tèt yo, se moun ki ka fè, fè tèt yo fè lajan, wè jan m ka fè w mache anba rezo sosyo m ap pale kaka la, se mwen ki gen nan tèt mwen, konn sa fè sa? Paske sa m ap fè a la m ap jwenn 10 pwomosyon pou swa sèlman, konn sa fè sa? Paske mwen menm entènèt la ban m lajan, sa l ba ou? Li bon pou ret anba live moun pou vin pale kaka ou gen 3 zèdtan wap pale kaka anba live la wap veye kòmantè pou pale chawony kounye wap vin pran pòz ou lè w son fanm seye ou pa fanm seye ou gon perik dezyèm men nan tèt ou on ti chemiz a kawo ki vann 10 dola ou pa anyen Men kaka. Kisa w fè kiyès Men kaka. Kisa w fè kiyès ki konnen w kiyès ki konnen w Ahan tèt mwen pa dwat ou ka vin anba live mwen wap voye vant ou wap vin pale kaka. Ok sis gon nèg, nèg la ekrim pou biznis, sis ap fè jalou lap kriye pou maril, kisa w vin fè? Marenn maryaj la ye? Ou menm antanke zanmi, ou menm ki respekte amitye, m pa vin kontwole vi pou di w nan kisa w te fè, kisa w pa fè cheri, se pa sa m vin kontwole, sa pa regade m ditou. Wè depi e moun kap bay konsèy se bouzen yo ye. Wè depi e moun kap bay konsèy sou rezo sosyo se ansyen moun ki fin pran kout ba, kap vin kale je moun sou entènèt. Se pandan.